Mèsi, bonjou ansanm avèk tout moun k ap gade nou. Mwen se Marie Andrée Armand, direktris jeneral Arma Création. Donk, jodi a, efektivman, nou nan Ti Sitwon, se pa pou yon maryaj ke Arma Création vin fè dekorasyon, men pito se nan kad misyon nou ki se pataje sa nou konnen avèk moun nan kominote nou an. Donk, depi pou wikend lan, nou te lanse yon seyans fòmasyon pou des jeunes ki deplase soti Ti Rivyè akoz de vyolans gwoup ame yo. Donk, moun sa yo nan vil la depi kèk tan. Arma Création avèk Chèche Konnen Medya gen yon bèl pwojè kote ke nou deside ede moun sa yo nan fòme yo. Paske granmoun yo souvan di nou nan lavi se pa bay moun nan yon pen ki enpòtan men se pito ba li yon boulanje pou li kapab fè pen pou li manje e konsa ede lòt moun manje. Se nan kad sa nou deplase nou vin fòme jèn sa yo ki yo menm ki trè trè motive pou yo aprann. Ou di yo trè motive pou yo aprann, èske ou ka di nou konbyen timoun k ap patisipe nan seyans de fòmasyon sa a? Nou gen anviwon yon trantèn moun ki pran pa nan fòmasyon sa a. Bon, majorite a se fi. Mwen pa vrèman raple m chif yo konbyen fi, gason, men se apati de 16 an nou kòmanse ansanm avèk yo. E seyans de fòmasyon sa ap fini jodi a oubyen l ap kontinye? Èske nou panse timoun ap gentan ap pou yo pran tout sa ki ta dwe genyen nan dekorasyon? Èske 2 jou de fòmasyon oubyen 3 jou ap sifi pou pèmèt yo lage sou mache travay la? Dekorasyon evenmansyèl li vas anpil. Donk, wikend lan, 2 jou, 3 jou, li pa sifi. Men nou asire nou nou ba yo lesansyèl. Nou vle avanse ansanm avèk yo e se pa nan dekorasyon sèlman men tout sa nou genyen nan tèt nou nan Arma Création nou prè pou nou pataje yo men malerezman mwayen nou limite. Donk avèk sa nou genyen an nou rive pataje, nou ba yo lesansyèl kote ke nou plis baze nan dekorasyon se sa ki rele drapri ki se yon pati ki vrèman vrèman enpòtan kote ke backdrop, sa yo rele backdrop ou ankò fon de sèn. Nou jwenn li nan tout tip evenman. Nou asire nou ke yo rive metrize l. E dekorasyon se kreyativite li ye. Nou fè yo travay anpil sou sa. Nou ba yo lesansyèl pou yo kapab kòmanse e yon lòt fwa, m panse y ap kapab kontinye swa avèk nou ou ankò avèk yon lòt gwoup moun ki enterese pou vin pataje avèk yo. E travay sa li fèt gratis oubyen l peye? Se totalman gratis. Èske nan pandan seyans de fòmasyon kouman w wè timoun yo, kijan nivo dadaptasyon an ye? Bon, yo trè motive. Premye jou a mwen te felisite yo pou sa. Mwen di yo depi 2016 m ap fè fòmasyon. Yo fè pati premye gwoup moun mwen rive jwenn ki adapte rapid konsa. Mwen sèlman ba yo prensip de baz. Premye pratik mwen ba yo fè, yo vrèman, vrèman travay byen. Donk yo gen anpil volonte, yo motive, mwen felisite yo. Si gen yon mesaj oubyen yon pawòl ke w t ap voye pou moun ki pral gade e ansanm de moun ki deplase yo ak otorite nan peyi a, kisa l t ap ye? Donk, moun ki deplase yo, yo te gen yon aktivite kle y ap fè lakay yo ki pèmèt yo reponn ansanm avèk bezwen yo. Trè souvan, lè yo vini nan sant yo, lè yo ale kay yon moun, nou konnen sa pa fasil pou yo pou yo jere kotidyen yo. Wi, li enpòtan pou nou ba yo pen kotidyen, men li enpòtan anpil pou nou toujou ankadre yo, pou nou ede moun sa yo pou yo reprann lavi yo, pou yo reprann aktivite yo. Donk mwen ankouraje tout moun ki vle ede, mete men. Se peyi a, se pa nou, se Ayisyen nou ye, se ansanm, se nan tèt ansanm n ap rive jwenn yon solisyon. Jodi a Arma Création kòmanse. Nou gen volonte pou nou kontinye men mwayen nou limite. Si gen yon moun ki vle rejwenn nou, pòt la louvri, l ap tann nou. Se yon plezi maten an pou n fè ti pale ak laprès. E non pa m se André Guerdy, anpil nan nou konnen m kòm jounalis nan vil Senmak e atravè peyi a. E se yon plezi maten an pou nou pataje enfòmasyon sa avèk gran piblik la ki se yon seyans de fòmasyon k ap fèt nan kan deplase yo ki nan zòn Ti Sitwon. Nan tèt kole avèk Ama Kreyasyon, Chache Konnen Medya 2035 deside akonpanye moun ki soti nan komin Petite Rivière de l'Artibonite nan nivo ke yo kapab, e pou wè kouman moun ki deplase yo lè y ap tounen lakay yo, yo ka tounen avèk yon bagay ki nan tèt la ki an plis. Di avèk pwoblèm k ap travèse peyi a jodi a, anpil moun konnen komin Petite Rivière de l'Artibonite se youn nan komin ki reprezante anpil bagay sou depatman an, men malerezman jodi a, pitit li yo ap kouri pasi pala. Anpil jèn ki te lakay yo pa gen posiblite pou y al lekòl, pa gen posiblite pou y aprann metye. Nou konnen se youn nan komin ki kwè nan ledikasyon, se youn nan komin ki kwè nan sa n te ka rele timoun aprann yon bagay pou viv demen, men malerezman jodi a yo lese pou kont yo. Se nan nivo sa ke nou menm nou deside akonpanye yo, nou wè nesesite pou nou ede jèn yo jwenn yon bagay pou yo kenbe nan men yo pou ede yo pare kou lavi a. Jodi a nou prezan nan Ti Sitwon, sa fè depi wikenn nan nou la, n ap travay avèk jèn yo. Jodi a se jou pou nou klotire sa n te ka rele seyans de fòmasyon sa sou dekorasyon evenmansyèl. Nou deja ap di mèsi avèk Amar Création ki deside reponn a lapèl pa rapò avèk demann ke nou te fè l antanke medya k ap travay nan vil la sou depatman an, ki pou vin ede jèn sa yo pataje sa l konnen, sa l te aprann, men li fè sa gratitman. Anpil fwa nan sosyete a nou jwenn de moun ki deside akonpanye men gen de pri a peye. Men Amar Création deside bay patisipasyon pa l san l pa mande on goud pou ede jèn sa yo jwenn on ti moso konesans nan sa n te ka rele aprann yon metye. Se pou sa n ap di ankò yon fwa mèsi a Rama Création, mèsi avèk tout timoun ki te deside patisipe. Nou p ap bliye pou n pa di mèsi avèk madam Guerdelande ki se youn nan moun k ap jere espas sa a, ki te fè pon pou nou, pou nou te jwenn timoun yo de tranch daj 16 a 25 lane ki patisipe nan seyans de fòmasyon sa yo pandan wikenn nan pou rive jodi lendi 7 oktòb 2025 la. E m panse se yon seyans de fòmasyon ki kontini, se pa yon bagay k ap rete jodi a, jan madam nan sot di li. Nou sèlman bezwen de bra ki pou ede n jwenn posiblite pou n fòme timoun sa yo plis. E se pa sèlman nan dekorasyon nou jwenn akonpayneman pou timoun. E nou tout konnen madam Marie Andrée Armand, se li k ap jere CLAC Sen Mak. Jodi a n ap pwofite pou nou di l mèsi dèyè kamera laprès pa rapò avèk prezans li menm nan bay fizikman pou pèmèt ke nou akonpanye moun sa yo, men sou le plan pwofesyonèl li akonpanye yo tou. Nan CLAC Sen Mak, nou deja fòme omwen plis pase yon kenzèn de jèn nan kesyon enfòmatik, kote CLAC la pèmèt ke timoun sa yo jwenn fòmasyon gratwi. E se gras avèk madam Marie Andrée Armand ki pèmèt ke nou jwenn posiblite fè jèn sa yo al aprann. Deja nou panse, si gen plis moun k ap fè de modèl travay sa yo, m panse sosyete ke n ap reve a, sa nou swete aprè lè peyi sa ap reprann ray li a n ap jwenn. Se sa k fè nou prezan, nou la, n ap bay nou e nou fèk kare akonpanye moun sa yo jiskaske yo rive jwenn posiblite yo tounen lakay yo.